se pa sèlman Brezil k ap mennen, se Ayisyen k ap mennen. A wi. Kounye a, ide an se itilize mennen nou an a bon pò pou n ka fè Ayiti ap mennen. Paske li vrèman diferan lè Ayisyen ap mennen avèk lè ke se Ayiti k ap mennen peyi a. Videyo sa ka fè sans pou ou, m ankouraje w gade l jiska lafen. Ann ale. Nan dènye tan sa yo, m pa konn si nou gen menm sansasyon avè m nan sa ki gen rapò avèk Ayiti, oswa Ayisyen. Mwen m gen yon sansasyon, yon van despwa, yon van de chanjman, yon van de libète, yon van ke wi li posib, wi nou kapab. Pou m pale sa m ap pale a, an nou tande diskou Ariana. Merci! Un jour, il y aura la liberté en Haïti. Un jour, il y aura la paix en Haïti. Un jour, on vivra tranquille en Haïti. Un jour, Haïti changera. Un jour, tout va changer pour Haïti. On a déjà prouvé ce qu'on montre sur les réseaux, c'est pas ça. On est riche de cœur, on est riche, on est riche de cœur. On a déjà tout prouvé. Merci, on a déjà tout prouvé. Merci beaucoup. M kwè literalman nan tout sa Rihanna di yo. Efektivman, nou pa janm ezite pwouve lè nou vle mete tèt nou ansanm pou yon bòn koz. Si w Google Ayiti kounya la, ou ekri Ayiti sou Google, gade imaj ke n ap jwenn. Se imaj sa yo ke n ap gad la yo. Li lè e tan pou ke nou chanje pèspektiv sa ke yo gen de nou yo. Li lè e tan pou ke nou chanje imaj sa yo. E nou kapab. Seleksyon ayisyèn nan, aprè plis pase 50 an, arive jwenn kle pou louvri pòt Koup di Mond pou ane sa. Dumornay, jwez ekstraòdinè pou seleksyon ayisyèn nan, nan tan k sot pase la yo, li ranpòte meyè jwez pou Konkakaf la. Li ranpòte meyè jwez pou sezon l lan. Li fèk sot chanpyon ansanm avèk klèb li e li fèk sot pran bag 433 Awards la. Nan tan k sot pase la yo, nou gen jèn fi sa Abigail ki sot ranpòte lamayòt nan konkou ke l te patisipe, boksè sa ki sot fè yon travay ekstraòdinè ki ranpòte konkou an, e nou gen pepit nou, Ariana. San konte tout lòt Ayisyen, nasyonal kou entènasyonal k ap fè yon travay ekstraòdinè. Anpil sa k te parèt enposib, anpil sa k te parèt pa posib nan zye lemonn antye. Men lefètke nan venn nou, nou gen san konba k ap kouri. Nan venn nou, nou gen san de wi li posib k ap kouri. Toujou montre sa ki ka parèt difisil e enposib pou lemonn antye, li posib pou nou. Paske nou gen kouraj, nou entèlijan e nou kapab. E wi, se Ayisyen k ap mennen. E jan ke m te kòmanse videyo a pou m di ke, e si n ta itilize menm efori sa a, lemonn antye gen je sou nou, ta itilize l pou ke nou fè Ayiti ap mennen. Ti peyi bèl sa a, ti peyi dous sa a, ti peyi ke nou santi n ladan l lè n ap viv la, e si n ta fè l ap mennen? Lè mwen piti m ap grandi, lè m nan kindègadenn, manmi m ap prepare m pou m al lekòl, pou y al depoze, y ap met poud anba kou m, poud anba bra m, y ap met inifòm sou mwen. M te konn ap tande papa m k ap tande jounal. Epi gen yon ansanm de non de pèsonaj ke m te konn ap tande. Plis pase 20 tan aprè, m still ap tande non yo nan politik Ayiti. Kèk imaj. Ou gen sansasyon ke nèg sa yo, se pa kole ke yo kole sèlman. Yo vise yo, yo soude yo, yo mare yo nan politik Ayiti. Youn nan bagay ke m vle di nou, se ke politik, li pa oblije aktif. Politik, ou pa oblije prezan pou ap fè politik. Paske tout sa ke nou ap fonksyone ladan, gen politik ladan. E challenge lan se, si n pa foure men nou, yo p ap ba nou. Jèn, Ayisyen, Ayisyèn, si n pa foure men nou, yo p ap kite n pran. Li lè li tan pou ke n foure men nou, paske nou gen de jèn Ayisyen, Ayisyèn ki konpetan, nasyonal kou entènasyonal. Tankou imaj sa yo ke n ap gad la yo. De moun ki bon nan finans, de moun ki bon nan medsin, de moun ki bon nan agwonomi, de moun ki bon nan edikasyon, de moun ki bon nan biznis, de moun ki bon nan kesyon tourism. Nou gen jèn fanm ak jèn gason ki konpetan, ki kapab. Jèn Ayisyen, si n pa foure men nou, yo p ap ba n. Li lè li tan pou n foure men nou, pou n foure pye nou, pou n foure tout kò nou nan politik Ayiti, paske se inik e sèl fason ke n kapab chanje Ayiti. Paske nèg sa yo, plis pase 20 tan aprè, si yo t ap bay vag, yo t ap bay vag deja. Men nèg sa yo, ou wè ke yo kreye plis pati politik kounye a, ou wè ke y ap viv avèk yon objektif kote ke yo te la, yo la, yo sipoze toujou la. Nèg sa yo pa gen wont, nèg sa yo pa gen santiman, e nèg sa yo viv au jour le jour au profit de yo menm avèk madanm yo, avèk fanm deyò yo, avèk pitit yo, pitit deyò yo. Yo pa viv pou Ayiti. Yo pa viv pou nou. Donk, Efori sa ke nou gen la nan moman sa kote ke se Ayisyen k ap mennen, nou montre lemonn antye ke nou kapab. E lè nou mete tèt nou ansanm nou ka regle anpil bagay. Paske se sa ki deviz nou, l'union fait la force. E nou montre l a chak enstan, Chèf Lynn, Ariana, Abigail, tout lòt Ayisyen ki al reprezante nou, nou montre a chak enstan ke lè nou deside mete tèt nou ansanm, kisa ke nou kapab fè. Li lè li tan pou ke nou mete tèt nou ansanm pou Ayiti. Nou pap ka fè tout vi nou ap viv kòm dyaspora. Nou pap ka fè tout tan nou ap viv nan yon lòt peyi ki pa peyi nou. Ayiti ap tann nou. E se jodi an menm ke Ayiti ap tann nou. M konnen ke n kapab. M konnen ke nou fòme pou sa. M pa gen dout sou kapasite nou. Mwen pa gen dout sou potansyalite nou. Paske mwen konnen ke n kapab. M konnen ke n kapab regle anpil bagay lè nou vle. Ide an se pou nou mete tèt nou ansanm pou Ayiti, pou n chanje Ayiti. Finansyèman, edikativman. O pwen de vi sekiritè, medikalman palan, nan tout sans, Ayiti bezwen nou, Ayiti ap tann nou. Li lè li tan pou ke nou retire moun medyòk sa yo, enkapab sa yo, sanwont sa yo, nan figi nou. Pou nou ale, pou nou foure men nou, e pou pèp lan kapab swiv nou, pou pèp la kapab apiye nou. Paske nou kapab. Nou kapab. M kwè nan nou. E m konnen ke nou kapab. Si n pa foure men nou, yo pap ba nou. Li lè li tan pou n foure men nou. Jodi a menm. Avèk tout ijans. Voye videyo sa ba yon moun ke w panse ki kapab. Oswa tag nan videyo sa yon moun ke w konnen ki kapab. Nan yon domèn kèlkonk. O pwofi d'Ayiti. M vle ke yon lè n ka di se Ayiti k ap mennen. E nan zye lemond antye yo kapab wè se Ayiti k ap mennen. Pou n gen sekirite, pou touris kapab antre, pou n gen lopital, pou n gen lekòl, pou n ap pwodui manje lakay nou, pou n gen izin, faktori, travay, pou n gen tout sa ki nesesè e priyoritè pou n kapab reponn nòm pou n vrèman yon peyi. Nou se yon nasyon deja. Nou tou senpleman manke yon ti lanmou anplis, yon ti inyon anplis, yon ti sipò youn avèk lòt anplis. M se Ricky Haiti, m se lòm kil fo, a la plas kil fo. Babay tout moun.